Gon mesaj kounye a pou m voye pou tout pastè atravè limanite, ki se pastè ayisyen. Si moun ki pa menm konvèti, gen ladan yo ki pa konvèti, ka met tèt yo ansanm pou yo konstwi kanal la, lè a rive pou pastè yo met men ansanm, met tèt ansanm, mete enterè pèsonèl yo de kote, anpi kòmanse kanpe pou menm enterè. Kisa? Nouvèl Ayiti a. Paske legliz nou nasyon reprezante lespri de la nasyon, limyè de la nasyon. Men si limyè la li menm li pa limen, tout nasyon an ap mache nan tenèb. Sa te ke mesaj sa al jwenn pastè Gregory Toussaint, yon moun ke m gen anpil respè pou li e estim. Tande sa, Bishop, homme de Dieu ke m renmen anpil. Sa se yon grand okazyon ki ouvri pou nou. Nou rekonèt ke leadership la nan men w. Nenpòt kanpe w fè la kounye a, ou fè yon maraton pou legliz met tèt ansanm, sa ka pote 10 goud, 15 goud, 20 goud, pou kanpe an solidarite nan de bat je kanal l ap konstwi. Anyen p ap stope nou, menm lanmò pa ka stope nou. Si kapra lanmò te di an avan malgre cheval li te sot tonbe anba boulèt, jodi a kapra lanmò pa la, men l kite yon eritaj pou nou. Ki eritaj? L'union fait la force. Tèt ansanm. Gon bagay yo rele lakay konbit. Jodi a li lè pou tout legliz yo ansanm fè yon konbit. Kote legliz pastè Kònè jwenn avèk legliz pastè Obi. Legliz pastè Obi jwenn avèk legliz pastè Derivyè. Tout met ansanm, fè yon sèl enterè, ann wè nouvèl Ayiti a pou n kite yon lòt eritaj pou timoun nou yo, pou jèn yo, pou lòt jenerasyon k ap vini an, pou n kite yon lòt eritaj. Anpil fwa, sa k mete divizyon nan nou an, se yon bagay ki pa menm gen valè menm. Nou k ba l valè. Pastè Kayo, di kote de Kanada, mèsi anpil fason ke w kanpe. E w kanpe a mouvman sa an premye. Met tèt ansanm, ansanm avèk tout pastè yo. Met enterè pèsonèl de kote. E kòmanse panse avèk moun Wanament. Paske nou rete nenpòt 10 lòt kanal pou n konstwi ankò. Sa pral fè fatra dominiken yo ap ba nou pa respekte nou an. E m ap di w sa, yo pa respekte nou paske nou menm nou pa t respekte tèt nou. Kounye a nou kòmanse vle respekte tèt nou. Nou kòmanse vle respekte tèt nou. Lakay nou gen tè, nou gen dlo, enben an verite nou ka bay lakay manje. Gon moun ki te di konsa ke, bon pastè, èske ap gen 3 mwa Ayisyen ap ka kenbe? M ap di w sa, Ayisyen pa mouri konsa. Di moun ki bò kote w la, Ayisyen pa mouri konsa. Di avan Ayisyen mouri, fò lanmò dekouraje. Di avè m tèt ansanm pandan 3 fwa. Ẹhẹ. Ẹhẹ. Enben, tèt ansanm nan di, si m te gen 6 patat, kisa m fè? M ap kenbe 3, anpi m ap bay 3 pou n kapab gon 3 mwa k rive. Apre 3 mwa n plante patat, patat la ap gentan bay boujonnen. N a manje patat. Men kisa? A objektif, on lè, n ap bay tèt nou manje. Di moun ki bò kote w la, ou pa mouri konsa. Si w te ka mouri konsa, ou t ap gentan mouri deja. Frèzesè, ou wè nan mizè w ye a, si w lage yon ti dominiken ladan l, l ap tiye tèt li paske l pa abitye a grangou. Mwen menm depi m maten, yon ti pen a kafe nan vant ou, gade w al lekòl, 3 zè w ap bat bèt ou, retounen lakay ou pa jwenn anyen, ou kontinye bat bèt ou, ou al ou pran yon moso kann, sa k pase w di, eh, eh, m p ap mouri konsa. Gade ti moun ki bò kote w la, je n mouri pa je viv vre. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel dans la nouvelle Haïti. Si w kwè sa, frape men w pou pawòl sa mwen. Dènye mesaj m pral lanse avan m fini. Mwen tande tout voice yo. Izo, Krisla, Vitelòm, plizyè mesye yo fè m tande yo ansanm. Mesye tande sa m ap di nou. Nou pa santi gon van k ap soufle sou tèt Ayiti ki di nou se lè a t rive? Ann antann nou. Pèmèt mwen di nou sa. Moun pa twò fè pawòl nou konfyans e yo gen rezon pou sa. Paske anpil fwa nou di vwa lib, men nou fouye kamyon kanmenm. Nou fouye bis yo kanmenm. Kounye a, kesyon. Si nou vle fè yon bagay tout bon, èske ou pa wè nou ka met men ansanm pou n fè yon bagay tout bon? Pwofèt Kenny te preche yon mesaj la. Kòmanse poze kesyon a zam sa k nan men w lan. Di zam ki objektif ou nan men m? Kòmanse poze kesyon ak moun sa yo k met zam sa yo nan men w. Di moun sa yo ki objektif nou ki fè n met zam nan men m? Kesyon, èske pèp la se ènmi nou? Kiyès ki ènmi nou tout bon? Èske w ka antre nan Nasyonzini pou al chita pou ap defann Ayiti jan m wè ou t ap defann li nan vòs yo konsa? Non! Kiyès? Gwo mesye yo. Menm menm yo voye w anba pou vin tire. Gade byen pou wè si m se ènmi m. Gade pou byen pou wè si etidyan INAGE yo se ènmi m. Gade byen pou wè si jèn fi nan lari kounye a ap vyole 10, 15 jèn gason ap pase yo a se ènmi nou. Jodi a lè a rive pou n kòmanse reflechi. Nou pale tèlman bèl pawòl jodi a maten an, premye pawòl mwen tande se pawòl nou yo. Nou tèlman pale pawòl nou konvenk anndan m. Mwen di mesye, si nèg sa yo, yo ta deside pou yo ta met tèt ansanm, pou yo ta pran konsyans, pou yo ta mande pèp ayisyen padon, an verite nou t ap gen yon lòt Ayiti atravè nou. Men kounye a, nou ka gen yon lòt Ayiti atravè nou, poukisa nou pa pran konsyans? Poukisa n pa mande pèp sa padon de sa n fè yo, de abi n fè yo? Manman pitit ki kriye, papa pitit ki kriye, sa k pa jwenn kò yo pou y al antere. Poukisa n pa mande yo padon epi di mesye, Wanament bezwen, peyi a bezwen nou, ann met tèt ansanm, ann met fè manje lakay, ann met tèt ansanm, ann avanse. Kounye a petèt w a di pastè, pou sa nou fè deja, èske w panse pèp ayisyen ap padone nou? An verite y ap padone w. Kòman w fè konn sa pastè? Poutèt kisa? Paske pèp ayisyen ou pa wè e viv li bezwen viv? Ou pa wè e sekirite l bezwen? M p ap sipliye nou mesye, m gon Bondye deja pou m priye, men m ap ankouraje nou e motive nou. Sa se chwa nou. Si nou vle kontinye nan mechanste, kontinye. Paske mechanste a gon fen. Tout sa k kòmanse gon dat dekspirasyon, fò l fini kanmenm. Men yon sèl bagay, si nèg ki te sou kwa a bò kot Jezi a, yo te kondane l amò pandan l pral mouri, Jezi di l, jodi a avè m ou an paradi. Si Bondye gen le padon pou yon asasen, yon vakabon, yon nèg ke sosyete a rejte, pwomèt mwen di w sa, Jezi m nan di, li vini, li pa vini pou sila yo ki an bòn sante, men li vini pou sila yo ki malad. Kòman m fè konn sa? Paske m te youn ladan yo tou. M te gen dwa pa t gen zam pou m t ap tire moun, men m te kouche avèk yon tifi ki te ret a manman m, se mwen ki te retire vijinite l, se yon semi-esklav ke l te ye. Men jodi a, Bondye fè m pastè. Kounye a, si Jezi pa t gentan pran m sou wout la, m te ka yon gwo raketè k ap bay moun pwoblèm nan lari a. Men kounye a, si Bondye chanje lavi m, e kounye a, gon pèp konsa m, gon jenerasyon anfas mwen konsa m ap konstwi, m ap di w sa, toutotan souf la la, gen espwa. Mesye politisyen yo, jwèt pou nou, pa itilize kanal la pou n fè pwòp politik pa nou. Olye pou n al nan Nò a, pou n al pale anpil, kisa nou wè yo bezwen? Pote kole avè yo. Nan pil milyon nou vòlè ann Ayiti yo deja, lage kèk milyon nan kanal la non. Omwen n a repare kèk ti erè ke n te fè. Ki ti erè? Gwo erè. Nan pil milyon nou achte kay nan peyi etranje, voye pitit nou al etidye. Kanal la mande pou nou wi la politisyen. Ey! Nèg k ap fè oraliti yo nan politik la, kanal la, kanal la bezwen pitit tè a la. Nan kòb ke n vòlè mal. Voye de twa non, voye de twa milyon pou konstwi kèk kanal anba, pou bay pèp la manje, pou Ayiti sispann manje fatra nan men dominiken non mesye. Omwen avan n mouri pitit nou a wè n te fè yon bagay. Sa se yon okazyon tou vre avè nou. Mesye boujwa yo, yon nasyon toujou repoze sou laboujwazi e lajistis. Tande non, mesye boujwa yo, jwèt pou nou wi la. Pil kòb nou met tèt nou ansanm pou n jete prezidan, pou n touye prezidan. Jodi a m ap di nou sa, nan plas touye a, nou ka bay lavi. Nan plas detwi a, nou ka konstwi. Enhen, jwèt pou nou mesye. Si Ayisyen met tèt ansanm, pastè met tèt ansanm, politisyen met tèt ansanm, moun ki di tèt yo bandi yo met tèt yo ansanm, yo pran konsyans, ala bèl sa ta bèl. Pou m wè m nan lari a, anpi maraton ap fèt, mwen pran yon 10 goud mwen mete l pou avansman peyi m. Mwen pran 25 goud mwen mete l pou avansman. Mezanmi, gen maraton m wè k ap fèt, gen de seri de moun m wè k ap bay 10 goud, 15 goud, se nan kòb yo prete a yo bay, men yo vle peyi yo avanse. Mezanmi, ann pran konsyans non, mezanmi. Ann pran konsyans non. Ameriken p ap vin konstwi Ayiti pou nou non. Lafrans p ap vin konstwi l, Oksidan p ap vin konstwi l pou nou non. Men se nou ki ka met tèt nou ansanm ki te konstwi l. Di m byen, konbyen blan ki te ede nou nan 1803? Konbyen blan ki te ede nou nan 1804? Konbyen etranje? Konbyen Nasyonzini te ede nou? Li lè li tan pou n di blan, fè yon kanpe. Ban nou ti tan pou n reflechi antre nou. Ban nou ti tan pou n deside antre nou, apre sa n a rele w. W ap wè si yo p ap respekte w. Mesye politisyen yo, jwèt pou nou. Pa itilize kanal la pou n fè pwòp politik pa nou. Olye pou n al nan Nò a, pou n al pale anpil, kisa nou wè yo bezwen? Pote kole avè yo. Nan pil milyon nou vòlè ann Ayiti yo deja, lage kèk milyon nan kanal la non. Omwen n a repare kèk ti erè ke n te fè. Ki ti erè? Gwo erè. Nan pil milyon nou achte kay nan peyi etranje, voye pitit nou al etidye. Kanal la mande pou nou wi la politisyen. Ey! Nèg k ap fè oraliti yo nan politik la, kanal la, kanal la bezwen pitit tè a la. Nan kòb ke n vòlè mal. Voye de twa non, voye de twa milyon pou konstwi kèk kanal anba, pou bay pèp la manje, pou Ayiti sispann manje fatra nan men dominiken non mesye.